non an reprezantan nou deja konnen. Chanèl Komedyen pa nou an. Men m salye, m pa salye nou tèlman ke m pa regrèt paske yo te di Jovenel ta prale jodi a. Se kanaval n ap danse. Pinga bliye abòne chanèl Komedyen pa nou an. Paske toujou gen bèl bagay k ap kreye e genyen nan kwizin nan tou. Ke Bondye beni nou. Bonswa, bonjou fanatik mwen yo, sa depan de lè n ap gade videyo a. Mwen se atis Milanda, mwen pase di nou abòne avèk chanèl Komedyen pa nou, pataje videyo, kòmante, ban nou yon ti like, se konsa nou ka ede chanèl la avanse. Tchaw! Kòman nou ye fanatik mwen yo? Non se Charlson. Pa bliye al abòne Komedyen pa nou. Like paj la, kòmante. E si w bezwen plis enfòmasyon, like li paske pral gen yon bagay k pral sòti la. Se abòne, kòmante, like, lè fini, tchaw! Bonswa fanatik mwen yo, mwen se Derry e m byen kontan tou lè nap gade videyo m yo pou nou kòmante m e m swete nou pou n al pataje kite yon like m panse nap jwenn bon bagay tou bon feyton m panse si nou banm kouraj tou map lage bon bagay pou nou yes. Hello guys, non pam se Wisly César, map pase anonse nou yon bon nouvèl e map di nou pou nou pase abòne avèk chanèl komedyen pa nou an paske nou gen bagay kap vini e sèl fason nou ka ede nou se abòne pataje like e sèl sa nou ka fè pou nou di nou mèsi. Non atis mwen se Davka, map mande pou nou abòne avèk chanèl komedyen pa nou an, pataje, like, kòmante epi tou toujou ki kreye epi tou lè w voye videyo a epi tou pataje li epi tou like videyo a epi tou tchaw. Hello guys nou konn sal ye deja se atis pa nou aktè pa nou se Lovens map envite nou tout nèt pou nou al abòne avèk chanèl komedi pa nou an like pataje video nou yo lè nou lage yo ka ankouraje nou se sèl sa m gen di baww. Bonjou bonswa sa pral depan de lè ke nap gade videyo a si se maten m di w bonjou si se aswè m di w bonswa map envite nou tout al abòne avèk chanèl komedyen pa nou like videyo yo aprè al lè nou lage pou kapab toujou wè videyo yo mèsi. Hello guys, fanatik komedyen pa nou yo, map mande tout fanatik nou yo ki te konn sipòte nou e kap ki map mande pou nou toujou sipòte nou al abòne avèk chanèl la komedyen pa nou epi baww. Bonswa tout fanatik mwen yo bonswa bonswa bonjou e m pa konn kilè nap gadem si e dat si e nan maten si e aprè midi m pa konnen jodi a mwen pote yon bèl yon bòn nouvèl pou nou gon feyton ki pral vini la map mande nou silvouplè abòne a chanèl la pataje live la pataje live la silvouplè silvouplè. Alò guys gade pa bliye non al abòne avèk paj la ki se komedyen pa nou se li liye m respekte nou fanatik mwen yo tchaw tchaw a la prochèn.